Kote nou prale, kote nou prale? Yo! Kanpe la. Kanpe la, papa. Sa w rele Jean Kepens, bòs ya la, bòs. Jean Kepens? Wi. Kiyès ki Jean Kepens la? M poko tande non sa nan katye a non menn. Ou poko tande non an? Non, m poko tande moun ki non Jean Kepens la non. Sa k fè sa? Non, mwen menm, m pa rele Jean Kepens frè m. E pa mwen menm ki Jean Kepens la non. On jan de Kepens m ap chache bò isi a la, patnè m. Non, non, m pa konn kiyès ki Jean Kepens la non frè m. Bon, dat yo di m ou bò isi a la, bòs, epi w ap di m konsa ou pa konn kiyès, ou pa konn kiyès ki Jean Kepens. Non, tout sa ka rive, vil la gwo, m poko kwaze avèk moun ki rele Jean Kepens la. Ou pa konnen l? Non, non, m pa konnen l non. Ou pa konnen l? Non, m pa konn Jean Kepens non frè m. Ou pa konnen l? Non, m pa konnen l non. Yeah. Wi, moun bò isit la, pero vil la gwo, katye a gwo, m pa ka rekonèt tout moun ki ladan l. Ou pa konn Jean Kepens? Non, m pa konn moun sa non. Ou pa konnen l? Non, m pa konn moun sa non frè m. Men pe ka m wè w bò isi a. Hein? Pe ka m wè w bò isi a. Ou di m ou pa konnen l, pa vre? M pa konnen l non frè m. Ou di m ou pa konnen l. M pa konnen l. Men lache pye w non frè. Byen mèsi wi. Fè rapid bòkòs. Mèsi wi chèf. Yeah. Nou pral lakay nou la. E nou pral fè yon ti kanpe pou nou fè yon ti pale, nou fè yon ti dyaloge avan nou rive. Ou konprann, n ap kanpe la menm oubyen n ap avanse pi devan? Non, pa gen pwoblèm. Non, nou ka kanpe la, nou ka fè yon ti avanse tou. An nou fè yon ti avanse pi devan. Ou konprann? Nou ka N ap kanpe bò la konsa pou nou ka pale. Pa gen pwoblèm. Mwen pa t ka pale ansanm avèk ou pandan nou te lòt bò a. Ok, ok, ok. Se moman sa la ki pwopis pou mwen pou m kapab pale ansanm avèk ou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Wè, nan moman ke ou vini lakay sè kote jwenn mwen an, jan ke mwen te esplike w la, li te mande m pou m te kapab lapriyè pou li, pastè. Ok. Li te nesesite yon lapriyè. Men ou sonje demwazèl sa se li menm ki te di ke l te renmen m. Ok. Sonje m t ap esplike w sa? Ok, m sonje sa vrèman. Pastè, lè m al bay lapriyè a, m ale lapriyè ansanm avèk sèvant lan, avèk dam nan. Wè. Sa se pa li pa Li pa yon sèvant paske li poko aksepte Jezi. Egzakteman. Pandan m ap priye, m met men m sou tèt dam nan, pastè. M ap priye pou li. Se lè m gade dam nan di m konsa, m poko fini, dam nan di m konsa, m mèt kite priyè a la, sa fini, e pa sa priyè a te nesesite. Pa sa priyè a te bezwen. M sezi, pastè. Sa w di m la a? Nan tan m ap pale ansanm avèk ou a, pastè, yon mirak ki kòmanse fèt wi. Dam kòmanse vin akole sou mwen, vin ap manyen, l ap di m e pa sa se sa li te bezwen. Dam kòmanse ap bagay mwen, m sezi pastè. Pa bliye, mwen te di w sa, mwen te di w lè ou pral priye avèk dam sa, fò w fè anpil pridans. Fò w fè anpil pridans paske priyè sa l mande w la, jan l mande w li a, priyè a gen lòt aksyon dèyè l. Pas, m poko janm di w sa k pase. Ou konnen, nan menm chanm nan gen kabann. E lè m gade pastè, dam nan pouse m sou kabann nan. Bon. M manke al tonbe pastè. Kounye a mwen, m repran fòs mwen ankò. M ap goumen avèk dam nan. Wè lè w vini se sove w ye. Se pa Jezi ki voye w, se Bondye ki voye w. Ebyen, se sa k fè m te di w konsa, pa ale pou kont ou. Mwen menm. Kèt menn. Shit, misye bonm non. Sa misye fèm la menn? Li pa bonm foto, li pa bonm foto patnè a menn. Epi misye bezwen m fè aksyon pou li. Li pa bonm non. Se kijan bèt ap manje ti frèm nan mesye. Ti frèm nan bèl wi. Ou wè kòman bèt manjel. Piga bèt fin manje ti frèm nan non mesye. Ti frè a bèl. Ti frè yo bèl. Mwen apèl wi. Kiyès sa ye? Misye pa bonm foto misye menn. M kwaze a patnè a, lide m dim se patnè a sa wi menn, se jan Kepeng nan sa wi menn. Misye pa bonm, misye pa bonm foto misye. Fò m jwenn avèk misye pou misye bonm foto misye m eklate sèvèl li wi menn. Misye pa bonm foto patnè a non menn. Li pa bonm foto patnè a pou m fè travay la pou li menn. E lide m di m se jan Kepeng nan sa wi menn. Di la pastè. Konsa bagay yo pase dwòl pou mwen. Ebyen se sak fè mwen te di w pa ale pou kont ou. Ebyen si m byen konprann la. Zèb mesye. Mesye gade kijan bèt ap manje ti flè a. Woy pou jan ti flè m sa bèl konsa mesye. Pa tande. Oh. nan byen bèl wi pou bèt ap manje l konsa wi. Epi l plen zèb. O o, kiyès k ap rele m la? Oubyen se Dana? Alo? Alo, cheri. Di m nan sa k ap fèt, Angeline? Anyen menm, pitit. Oh oh cheri, e cho ou cho konsa? M ta bay ba w news lan wi, ki kote w ye la pitit? Ou konnen w te jwenn avè m talè te nan lari, m poko antre non anvan m antre lakay la pou m jwenn avè w, sa w panse? Enben ou mèt jwenn avè m pitit m ka ba w news lan pitit paske m pa ka rete ak news la m pa ta ba w li. Dakò cheri, anvan m antre lakay la, m pa vle antre lakay la pou m soti ankò, m ap tou jwenn avè w dakò cheri. Mwen te di w ale devan. Mwen menm mwen te nan zòn nan m t ap swiv pou m ka kontwole aksyon yo paske depi lè w te eksplike m sa, m te gentan sispèk jan l di w la gon aksyon dèyè l. Ou te sou men w pastè. Haa! Lè se kretyen yo pa enbesil, ou pa egare paske Sentespri depi Sentespri Bondye avèk ou gen de bagay fò w ka dekouvri yo. Ou konprann? Bondye fè m soti, fè m ale anba men w pastè m pa regrèt. Paske yon moun tankou w vrèman entèlijan nan ministè w. Ou kenbe ministè w anpil. Bon si se pat ou menm la, ou te sispèk bagay sa pastè te pou vin sove yon madanm sa. Mwen pa konn sak tap pase. Bon se pa prèske mwen menm nan se Bondye, se Bondye menm. Paske si se pat Bondye ki te voye m ou pa konn kòman sa tap pase. E fòk nou pridan anpil avèk levanjil nap preche a. Fòk nou pridan anpil avèk levanjil nap preche a. Paske. Misye pa banm foto patnè a non menn. Rasta a pa banm foto patnè a. E mwen m bezwen bay misye sèvis. Misye pa banm foto patnè a. E fòm chache jwenn a misye pou misye banm foto misye menn. Pou m bal sèvis. Ou kwaze a patnè a wi menn. Ou kwè e pa misye. Tout lide m di m se jan ke peng nan sa menn. Kèt sa ma fè la menn. Lide m non map tounen map kwaze a misye kanmenm. Kwaze a misye kanmenm wi bòs. Yeah. Sak fè, levanjil nap preche a, se yon levanjil ki pa gen parèy. Se jan l ye a, se konsa nou preche l, ebyen sak fè Bondye toujou akonpanye nou pou nou kapab fè travay la. E nou pap fè l selon nou menm, nap fè l selon Bondye. Selon Bondye, selon labib, lè nou fè l konsa, ebyen Bondye ap toujou pran premye pa l nan tout sa nap fè. Ebyen frè James, m kontan. E a chak fwa nap toujou kenbe. Egzakteman. Pa gon misyon m pral fè pastè pou pa la avèk mwen. Depi pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Depi l posib, nap la. Pa gen pwoblèm pastè. Ke Bondye beni w pas. Ebyen amèn, amèn, amèn. Di m non, ki kote w ye menm? Ki kote m ap jwenn ou la? Bò ti jaden flè m nan m ye wi, wap rive kote m la? Enben dakò cheri m nan, m ap rive kote w. Epi tou pre a m te ye wi. Ebyen fè vit map tann ou cheri, fè vit map tann ou pou m ba w news pitit. Dakò. Dakò cheri. Kite Dana vini. M pral bay Dana news la. Depi bon jeneral ou banm news. Dana pitit. Hein? Di m non pitit, banm news la, sa k tonbe? Pitit. Men kòm di m konsa ou pa fè bagay la byen non. Ki kote m fè bagay sa pitit? Sa k pase? Mesye a rive lakay m pitit. Li rive byen pwòp. M resevwa l byen pwòp. Apre sa, lè l rive lakay la, nè a li pale ansanm avè m, li di sè Angeline, ou te di m vin priye avè w, m vin priye ansanm avè w. Kounye a m di wi, m te di w vin priye avè m. Nè a li di m fè yon ti bese. M gentan konnen gen de pèsekisyon k pral vin pèsekite m la. M gentan konnen pouvwa m gen an pi rèd pase yo. M gentan konnen yo pral fè m pèdi batay la. Fò m gen kanmenm pou m fè yo wè ki moun m ye devan w. M konnen ak. Bondye papa. Nan Jan 3, nan Jan 3 vèsè 16, li di Bondye sitèlman renmen lemonn, li bay renmen lèzòm, li bay yon sèl pitit li a, inik Jezi Kris, pou nou, pou nou kapab genyen lavi. Anpil fwa, yo pa konprann si Jezi se chemen, laverite e lavi. Vrèman, vrèman. Li mouri pou nou, pou nou ka gen lavi. Epi gen moun ki ap jwe ak lavi yo. Yo pa bay levanjil lapòtans. Yo pa rekonèt Jezi Kris kòm yon sovè, kòm yon senyè e mèt. Ou konprann? Sa vle di gen moun ki pa konprann Jezi, egzistans Jezi Kris. Èske ou konprann sa? Bese l ap priye pou mwen. Apre sa, lè m wè mesye a priye twòp nan tèt mwen, m di, Amèn, pastè! Amèn! M di, ah, ou poko fin priye toujou? Kounye a lè m di sa, ah nèg an m koumanse mete mouvman. I vle? Ah m mete mouvman pito. Bon, ou de avè l anndan kay la, l pa vle fèmen pòt la. M fini pou m chavire devan kabann nan. I pa dakò. Ah m kenbe i la. I pa dakò. E lè m gade, mon pastè ki, mon, men pastè a i la vin parèt. Se li k ba w lavi. Souf de vi ou wè w ap viv kounye a la, se li k mete l nan ou menm. Pa gen lòt moun ankò ki mete l nan ou menm. Si l vle di kounye a l ap pran l, pa gen anyen ki ka fè anyen pou ou. Nonm sa n ap pale w la, li rele Jezi de Nazarèt. Se li ki kreye syèl la, ki kreye tè a ou jwenn w ap mache a. Se li n ap pale w jodi a. Ou bezwen aksepte l kòm sovè e mèt ou. Ou bezwen remèt li lavi w paske san li menm, ou p ap ka gen lavi. Ou wè la, nou gentan fè vèse la. Nou gentan joure m la. Nou gentan joure m. Mwen menm gade, pa gen sa n ap di m nan m pa konnen. Ou pa konnen? M pa konnen bagay sa yo n ap di m nan. Afè Jezi n ap pale m, o ki te fè m, ki te kreye m. Sa ki pawòl li ye? Kote nou jwenn pawòl sa yo? Nan Labib. Nan Labib. Pawòl Bondye a. Daprè ou menm frè pa m. Daprè Bondye a. Jezi paw la w ap pale a, se li menm ki bon pou ou, pa vre? Oh, pa di li k bon pou mwen. Sa pa bezwen menm te di l ankò menm. Djòg nan konnen se li. Ou wè sa w pran pou Jezi paw la, se pou yon ti moman. Men Jezi ke n ap pale w la, li la pou tout tan. Ou panse l pou yon ti moman, men m konnen pou tout tan li ye, papa. Sèvitè. Ou panse l pou yon ti moman. Antouka, men m konnen pou tout tan li ye. Konsa ou menm ou p ap pèdi, w ap gen lavi ki p ap janm fini an. Sèl bagay nou ankouraje w aksepte Jezi kòm sovè w. Pa kite Satan maltrete w. Pa kite Satan fè sa l vle avè w. Ou bezwen aksepte Jezi kòm sovè w. M pa gen de Jezi m pa resevwa ankò. Nan dènye jou a, w a viv avèk Bondye. Lè fini ankò, mwen ap vire tou, men sa k pase ou pa ka ret kanpe dwat. A men se dyab la k fè m cho konsa wi. Se Jezi m nan ki sou mwen konsa. Se Jezi la ki sou konsa. Sou mwen konsa wi. Ebyen frè pa m. Epi nou wè la. Pran Bondye. Pran Jezi tande. Aksepte Jezi tande frè m. Si nou wè la. Nou pa prete frè pa m. Ke Bondye beni w. Si nou fè 2 minit ankò la. E nou menm kote n ap prale la? Bon, se sou wout la nou ye, n ap rive pi devan la. N ap rive pi ba kote yon moun la, n ap retounen. N ap retounen ankò pou nou kontinye fè travay la. Paske se travay la n ap fè, n ap rive pi ba, apre sa n ap retounen. Pa gen pwoblèm. Mwen nou kontan, mwen m pa kontan wè nou. Nou vèkse m la. Depi Bondye avè nou. Nou vèkse m la. Nou pa pè anyen. Nou vèkse m la. Avèk pastè a, lè l anndan kote m nan pou pastè a te vin rele l pou l ale. La menm la menm m tande pòt la frape koko. Lè m koumanse goumen avè l, oh, men yon moun k ap rele w deyò. M di pa gen moun, pa gen kondisyon avèk moun. Kounye a vrèman vre lè m gade m wè se mesye a ki vin parèt. E pastè a. Lè mesye a vin parèt pitit. Bon sa lè men mesye a gen yo sou moun konsa. Anpi mwen menm sa. Alò ou pa fè konsa w rate l. La menm m di, i vini, oh, e priyè a ki te fini? M di wi pastè, i fini pastè. Pastè priyè a fini. Enben banm di w si w rate kou sa li pap fasil pou w pran sèvitè sa ankò non. M pap pran sèvitè a ankò non pitit. Gade wè si w wè lè w pat pran sèvitè a li pa fasil ankò. M pap pran l ankò. Men se bay pastè sa ki fè m pa pran l. Ou pa wè kòman i wo menm jan avèk bwa koulèv. Mwen pa konprann nèg sa menm non. Mwen m poko wè pastè sa tou non. Ou poko wè? M poko wè l non pitit. Ah se pou wè pitit. Bon de se fèt la, sak fèt la m pap kite konsa non. Nèg sa ranse avèm la twòp, m pral fè wè ki nèg ki nèg ki mwen menm nan paske nèg sa fèm vèkse la palem de Jezi. Map fè map fèw konnen pou Jezi se mwen ki gen Jezi lakay mwen deja. Jezi pam nan pi fò. M pral moutre yon bagay. Map tann yo la. Kòm yo di map tounen la kounya la, e m pral moutre yo. Te frekan. Kòm yo di m se Jezi pa yo ki pi fò, m pral demoutre yo pam nan pi fò pase yo. M pral tann ti pè sa pou yo la. Pou m wè si m te ka domaje yo. Jan m bezwen yon bèf, m a desanm nan. Pou m bay, pou m ba dyab yo bwè san. Montre yo. M demontre ke m pi rèd pase yo. Jezi, tout peche mwen se chay li. Ala yon byenfè pou n pote men n ba li nan lapriyè. Kisa m fè, Max? Shit! Yon misyon menm nan menm, m pa konn sa pou m fè ak misyon an. Misye menm ap ban m pwoblèm bon. Ay, m bezwen gen di a men m pa konn sa pou m fè ankò menm. M ta gen di sa menm. Sa ki la frè pa m? Sa ki la bòs? Poze w la men? Sa k ap fèt men? Bagay poze papa w konnen. Poze. Kòman w ye menm? Hein? Kòman w ye? Bon w deja konnen men. Se Dayana k ap ban m pwoblèm, pa gon lòt bagay ankò. Chak de la gon bagay Dayana, Dayana nan tèt mwen menm. Dayana men, Dayana men. Kounya men, depi w rive bò kote men Dayana men, m pa ka tande w ap pale sa. Ay non. An kounya la ou pa pran sèvitè sa la? M pa pran sèvitè a pitit, m pa pran sèvitè a. Pa gen pwoblèm, ann ale. Ou konnen nou pap ka rete anpil pitit. Ann al mete m deyò non. Non, ann ale non pitit. Gade, fò fè yon lòt plan. Degaje w travay yon lòt plan. M pa pran nèg la ankò, m pa pran mesye ankò. Ou pa renmen l ankò? Ah. Yon byenfè pou n pote men n ba li.